Bonjou, bonswa tout moun. Deja mwen swete w byenvni ou menm ki fenk dekouvri chanèl sa. Si w fenk dekouvri chanèl sa, pa bliye abòne, peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate youn nan videyo ke m ap poste yo. Epi kòmante, epi pa bliye pataje l. Nòmalman jodi a mwen pote yon gwo enfòmasyon pou nou k ap fè anpil, anpil, anpil pale anpil kote dominiken yo. Paske prezidan Jovenel Moïse arive pran yon desizyon kontre dominiken yo ki bay anpil, anpil tèt chaje bò kote dominiken yo kote prezidan Luis Abinader pa konn kisa pou l fè nan ka sa a, paske prezidan Jovenel Moïse pran yon desizyon ki vrèman, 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 vrèman sevè kontre le Repiblik Dominikèn. Paske kote Jovenel Moïse arive pran yon desizyon ki trè, trè, trè strik, kote Jovenel Moïse vin trè strik nan moman sa a. Jovenel Moïse vin trè trè di, ap make Luis Abinader la trè di nan moman sa a, mezanmi. Paske nou konnen Repiblik Dominikèn nan e Repiblik Dayiti se de peyi, se de peyi vwazen. Nou konnen Luis Abinader se prezidan de la Repiblik Dominikèn e Jovenel Moïse se prezidan de la Repiblik Dayiti, medam e mesye. Ebyen, jodi a, enfòmasyon mwen pote pou nou jodi a, e zanmi m yo, bon, avan tou, moun ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, pa bliye abòne, peze ti klòch notifikasyon pou nou pa rate youn nan videyo k ap poste sou chanèl la. Epi, envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne ansanm avèk chanèl la, se meyè fason ou kapab ede nou avanse e w ap toujou jwenn enfòmasyon nou pote pou ou avèk anpil lòt bèl bagay nou poste sou chanèl la, mezanmi. Anben, san pèdi tan, medam e mesye, n ap rantre nan manman koze a kote Jovenel Moïse pran yon desizyon ki vrèman sevè, yon desizyon ki vrèman di, kote l ap make Luis Abinader la, prezidan Repiblik Dominikèn nan, trè di, paske nou konnen fwontyè antre la Repiblik Dominikèn nan e la Repiblik Dayiti, nou konnen fwontyè sa yo fèmen akoz te genyen maladi kowonaviris la, se koze viris la ki te koz fwontyè sa yo te fèmen, men yo te vin pran desizyon pou yo te kapab ouvè fwontyè sa yo, men kote Jovenel Moïse pran desizyon pou l pa ouvè fwontyè paske desizyon li pran, li vin pran yon desizyon ki trè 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 strik, kote trè strik ansanm avèk prezidan Luis Abinader la, kote nan moman sa li pran yon desizyon ki fè Luis Abinader la pa konn nan kisa li pran, li pa konn kisa pou l fè akoz desizyon sa Jovenel Moïse pran an. Kote Jovenel Moïse, nou konnen e Repiblik Dominikèn nan, menm lè ke te gen kowonaviris, nan peryòd kowonaviris la, men Repiblik Dominikèn nan te toujou ap transpòte bay ale an Ayiti. Anpil kontenè toujou ap rantre chak jou prèske ap vann nan machandiz, menm lè ke nou konnen prèske vwayaj la te prèske bloke, prèske pa t gen sikilasyon, men Repiblik Dominikèn nan pa t janm sispann transpòte bagay an Ayiti al fè komès. Men nan ka sa a, koulye a, Jovenel Moïse pran yon desizyon, yon lòt desizyon ki vin rann Luis Abinader la e tout moun yo k ap transpòte bagay an Ayiti a vin pa konn kote yo gad. Kote Jovenel Moïse, desizyon Jovenel Moïse pran an, kote li mande yon frè pou yo kapab, Dominiken yo kapab peye pou dedwane machandiz yo lè yo rantre ansanm avè l. Kote nou te deja konnen l gen yon 27 pousan Dominiken yo te konn toujou peye. Men pou le moman, Jovenel Moïse ogmante l, li ajoute yon salè anplis kote li mande 800 dola ameriken pou l kapab dedwane machandiz sa yo. Chak machandiz yo, chak kontenè yo sipoze dedwane kareman ankò. Yo sipoze kareman dedwane. Li ajoute 800 dola ameriken apa de 27 pousan ankò. Kote desizyon sa rann Luis Abinader mete, li vin mete Luis Abinader nan pozisyon kote Abinader pa wè sa pou l fè nan moman sa. Kote desizyon sa vin rann gen anpil pale anpil, anpil pale anpil, anpil voye moute k ap fèt kote Dominiken yo. Men nou konnen Dominiken yo, ki moun yo ye deja, kote yo pa gen okenn respè, okenn respè pou Ayisyen yo. Nou konnen sa trè byen, nou konn sa trè byen. Menm lè ke ou p ap viv nan Repiblik Dominikèn, sèt, men ou ka tande, ou ka tande pale de sa kanmenm, kote nou konnen Dominiken yo pa gen respè pou Ayisyen. ayisyen, enben nan ka sa, Jovenel Moïse deside make yo trè di paske yo si y ap fè yo respekte moun, fè yo respekte moun. Men, mwen pa kontan Jovenel Moïse avèk desizyon sa, paske desizyon sa vrèman, vrèman bon, men yo sipoze aplike prensip yo, paske si toutfwa yo pran desizyon, yo pa sipoze tounen a desizyon. M ta renmen Jovenel Moïse kenbe desizyon sa ke l pran an trè di pou l pa bese lè bra, paske yo si toutfwa li parèt li bese lè bra, lè sa bagay la pral vin pi di pou Ayisyen yo, kote nou konnen Ayisyen yo pa gen anyen ke yo ka rantre ak ansanm avè l nan Repiblik Dominikèn nan lib, paske nou konnen byen Ayisyen yo, se kisa yo gen? Yo prèske pa gen yon machandiz ke pou yo kapab transpòte an Repiblik Dominikèn. Sèt, nou konnen byen si dèfwa se kleren nou te kapab transpòte, nou te kapab transpòte kleren, men kleren pa ka rantre paske nou konnen prèske sèl sa Ayiti genyen nan moman la kòm yon resous, paske nou konnen pou yo pa ekilibre, ba yo pa ekilibre. Si toutfwa machandiz ayisyen te ka rantre, te gen machandiz ki te kapab ekilibre antre sa ke Dominiken yo ap ale ansanm avè l Ayiti avè sa nou te kapab antre avè l te ka ekilibre, lè sa bagay la te ka parèt yon ti jan di pou desizyon Jovenel pran an, men lòske se paske se sèl Dominiken ki gen anpil anpil machandiz yo y ap rantre ak nan Repiblik Dayiti, lè sa Jovenel deside pran desizyon l jan l vle a, li pran desizyon sa ki vrèman di pou Dominiken yo. Kote e nou konnen gen anpil machandiz, anpil machandiz an Dominiken yo fè. Wi, anpil machandiz sa yo pa pou Dominiken yo, menm lè ke se Dominiken yo ki fabrike yo, men pwodui sa yo, men yo pa itilize yo. Dèfwa yo fè yo, se sèl pou Ayisyen yo fè pwodui sa yo. Men si toutfwa yo pa gen aksè pou yo kapab vann Ayisyen pwodui sa yo, nou konnen byen kisa k ka pase, pwodui sa yo ap rete gate, paske dèfwa gen anpil pwodui yo fè, yo mande, yo mete se pou Ayisyen yo ye sèlman, pèsòn Dominiken p ap achte pwodui sa yo. Se pou Ayisyen sèlman yo fè yo pou yo kapab pote yo pou nou, se nou, nou konnen se nou ki pa nan anyen, ki pa pwodui anyen, se yo k ap ban nou sa yo vle yo ban nou. So, lè sa ki pi bon an, yo kite l pou yo, men sa ke ki yon ti jan, yo transpòte yo an Ayiti. Men mezanmi, nou konnen byen, kounye a gen yon lòt desizyon ki pran kote Jovenel Moïse vin pase a laksyon, li vin pase a laksyon pou l kapab ogmante pri pou yo kapab dedwane machandiz sa yo. E m konnen si toutfwa Jovenel kanpe avèk desizyon sa fèm, m konnen gen anpil, anpil, anpil chanjman ki ka fèt. Paske nou konnen byen Dominiken ansanm avè Ayisyen, so menm lè ke majorite Ayisyen se an Repiblik Dominikèn y ap viv, men nou konnen byen e Dominiken yo pa zanmi Ayisyen, Dominiken yo pa zanmi Ayisyen, paske lè n ap gade byen, vrèman, fizikman nou pa menm moun, nou pa menm moun fizikman, e nan teknikman menm nou pa menm moun nan, paske lè w ap gade byen, jan ke Dominiken viv ansanm avè Ayisyen, yo pa menm bagay, yo pa menm bagay, paske lè w ap gade byen, Ayisyen yo menm yo rayi pwòp frè ak sè yo, yo rayi pwòp frè ak sè yo, sa se Ayisyen yo. Lè ke m di yo, yo pa menm moun nan, e pa pran l lekontrè, men paske nou konnen Ayisyen an, li pa vle yon frè l, yon sè l avanse, li pa vle yon kouzen l, li pa vle yon moun li avanse, anplis, li toujou wè enterè pou pwòp tèt li, li pa wè enterè yon lòt. Men Dominiken an pa aji menm jan, li pa aji menm jan, lè li wè yon frè l, yon sè l ap evolye, li santi l fyè, li santi l kontan de sa. Se nan moman sa, e se pou rezon sa ki fè mwen di nou konsa, nou pa menm moun nan fizikman e teknikman, nou pa menm, paske lè w ap gade teknoloji a Repiblik Dominikèn nan ak teknoloji nou, nou pa ka konpare bagay konsa menm nan. So, nou vrèman, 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 vrèman an reta, nou vrèman an reta, e menm lè ke Dominiken yo t ap dòmi, yo te ka pase yon dezan ap dòmi, nou p ap janm, nou p ap janm rive nan nivo kote ke yo ye a. Nou konnen sa trè byen, paske nou pa gen yon kolaborasyon, nou pa gen yon tèt ansanm, paske nou len rayi lòt, nou len pa vle lòt avanse, se kraze brize sèlman n ap fè. Lè w ap gade, lè w ap gade Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, nou wè se de bagay nètman, nètman diferan pa rapò a vizaj, imaj yo. Lè w gade nan vizaj yo, so, se. se yon bagay ki vrèman, vrèman diferan. Men pou moun ki konn Repiblik Dominikèn nan, bon, nou ka byen fè diferans lan, men pou moun ki pa konn Repiblik Dominikèn, kanmenm l ap tande pale de Repiblik Dominikèn nan, yon moun k ap viv Ayiti ka tande pale de Repiblik Dominikèn nan. So, se pa menm bagay ditou, ditou, ditou. E si toutfwa tou nou ta renmen fè yon chanjman nan peyi a, se nou tout ki pou mete men ansanm, se nou tout, se pa ni prezidan an senpleman ki pou pran yon desizyon, se nou tout Ayisyen ki pou pran yon desizyon pou nou kapab chanje peyi a. Paske nan fason ke n ap viv la, nou pa ka fè yon pa kita yon pa nago, paske nou tout kont lòt, paske se kraze brize tout jounen, manifestasyon, pèsòn moun pa gen. Dèfwa yon dyaspora te ka pran desizyon pou l te kapab mete yon biznis Ayiti, men li pa gen kè, li p ap gen kè pou l kapab mete l, paske li konnen si l mete l, si l mete l, mezanmi, a kenpòt moman, manifestasyon, yo ka brile l, yo ka brile biznis li, li ka pèdi kòb li, li ka envèsti kòb sa an ven. Mezanmi, nou sipoze pran konsyans, nou sipoze pran konsyans de eta nou. Gade imilyasyon n ap pran nan men Repiblik Dominikèn nan, se pa bagay pou nou ta pran, paske yon peyi nou fè 21 an ap okipe, mezanmi, men koulye a se li menm, on va di, ki dwe nou manje, men li pa fè sans ditou, li pa fè sans ditou, paske nou pa fè okenn efò, okenn, okenn efò. Si toutfwa nou te fè yon efò anplis, nou te gen yon kolaborasyon, nou te gen yon tèt ansanm, se pa nan nivo sa nou t ap ye ditou, ditou. Paske yo menm, se moun yo ye, se moun nou ye, se yon kolaborasyon yo fè, se yon kolaborasyon yo fè, yo gen rèv, yo vle reyalize rèv yo. E nou menm sa, kisa nou panse menm, kisa ki nan kalbas tèt nou? Èske nou pa moun, èske nou pa panse, èske nou pa ka reflechi pou nou wè sa k ap bon pou nou? Se pa kraze brize a ki enpòtan, se pa kraze brize a ki enpòtan. Nou sipoze panse pozitif, nou pa sipoze panse negatif toutan, nou pa sipoze panse negatif toutan. Lè w ap gade, peyizan pa gen tèt ansanm, sa k ap dirije yo, ke nan pouvwa pa gen tèt ansanm, se pòch yo y ap plen, se yon bagay ki vin fè yon boulva nan peyi Dayiti ki fè kote pèsòn moun, nou wè ti malere yo vin ap soufri anpil, malere, bandi pran peyi a, se bandi sèlman k ap dirije dèfwa. Lè w wè prezans Leta yo absan, konprann, Leta yo absan nan peyi a, nou wè se bandi yo ki alawotè. Lè w gade bandi ap tiye moun tout jounen, y ap tire moun, sazinen ti machann yo, mezanmi, ti vòlè lage tribò yo babò, mezanmi. E dèfwa, gen timoun wè k ap vole, se pa fot yo, se pa fot yo, se pwoblèm peyi a, yo pa gen anyen pou fè. Dèfwa se zam yo kenbe ki pou yo viv. Mezanmi, ou menm ki t ap gade videyo sa a, mezanmi, pran li swen, pran li swen pou nou wè konsyans, pou nou pran konsyans de eta nou. De eta nou. Epi mezanmi, ou menm ki gade videyo sa, pa bliye abòne ak chanèl la, pataje l, epi pa bliye peze ti klòch notifikasyon pou pa rate youn nan videyo n ap poste yo. Ebyen, se te zanmi pa w la, Benenson, mwen renmen nou anpil, m ale. Pa bliye abòne, peze ti klòch notifikasyon an, epi pou chak kou m lage yon videyo pou w kapab wè l. Tchaw, mwen renmen nou anpil.